Nan Ti Rivyè Latibonit, depi aprèmidi, ki te egzakteman madi 25 mas lan, jan ke anpil nan nou konnen l deja, ebyen gen yon ofisye kenyan ki mouri e gen 3 cha blende ke bandi baz Gran Grif nèg yo boule. Men si e sèten tou, nan lese frape ant fòs de lòd yo avèk bandi yo, ebyen mwen si e sèten gen plizyè bandi ki yo menm tou ki ta viktim nan sitiyasyon sa a. Men kòm nou konnen enfòmasyon an, se ke se ofisye kenyan ki mouri an, e se 3 cha blende yo ki yo menm boule an, e bandi yo menm bò kote pa yo, yo p ap janm vin di, e yo p ap janm pale pou di ke èske yo gen 2 bandi pa yo ki mouri. Men pa bliye tou, gen anpil lòt moun ki sanble te ta viktim tou nan afwontman batay lapolis e kenyan bandi Gran Grif nan Latibonit. E dezi an menm tan n ap di ke jodi an, anpil moun konprann ke e sa k gen la kòm sitiyasyon an, bagay la li plis ke konplike e anpil moun di tèt yo ke jodi an, èske otorite yo, èske dirijan nan leta yo, èske efektivman yo livre peyi an? Désir Venès, Claude Antoine, mesye, ebyen, e te gen yon zòn nan Kafoufèy ki rele Baryajou, anlè tèt avni N pwolonje, li t ap fè rezistans fas avèk bandi Viv Ansanm ki yo menm sòti nan baz Ti Lapli, nan baz Krisla, nan baz Izo, ebyen finalman Désir, e sanble zòn sa li tonbe anba kontwòl bandi ame yo. Nou aprann ke Désir, pou maten mèkredi an, gen plizyè, plizyè, plizyè e kay ki pase anba dife bandi ame yo. E sitou, se gen nan kay sa yo, se kay de polisye nan zòn nan, swa ki te yo menm t ap fè rezistans kont e bandi ame yo. Sa vle di Désir, ebyen Kafoufèy pa rete okenn kote ankò, paske bandi yo sòti de avni 1 pwolonje Baryè Jou, y ap moute Kwadepre, y ap moute Pako, y ap tonbe Debisi, y ap tonbe Tijo, e final la nou konnen l byen deja, se Kanapevè. Kidonk jodi a m eseye konprann ke Leta ankò kontinye ap livre yon ansanm de zòn, Leta kontinye ap lakoz ke polisye nou ap mouri, e ann di ke militè nou ap mouri, e pèp nou ap mouri. Kidonk jodi a la, ou ekip bann valpa, ou ekip bann voryen, ou ekip bann malandren, 9 gang nan tèt KPT an, yon gang nan primati an, yo fè yo ansanm pou kapab detwi pèp ayisyen an, Désir Venès. Blaise Peterson, sitiyasyon nan depatman Latibonit jodi an, li depi aprè moun yo fin enfòme omwen 3 blende pase anba flanm dife. 2 blende ki te an posesyon mesye ki nan misyon miltinasyonal yo, Kenyan yo, yon blende Kob 3 ki te an posesyon polisye ayisyen yo. Se yon sitiyasyon ki t ap evolye nan divès lokalite nan premye ak dezyèm seksyon kominal Ti Rivyè Latibonit pou jounen 25 mas 2025 la. Nan lokalite Kabenwa, anpil kout zam te kòmanse chante depi nan 6 zè di maten ayè pou jiska 10 zè, 11 zè, midi, inè, 2 zè katouch t ap chante. Pi ba, moun yo ta pral tande kout zam ki ta pral tire nan zòn Kafou Lavil, anndan lavil, Ka Lavil, atak te fèt sou yon lokalite ki rele Bwa Lavil, ki genyen yon anbranchman gwoup Koralisyon ke Ti Klèno ap dirije nan zòn Bwa Lavil anwo, ki te deside al fè replik avèk bandi baz Gran Grif yo. Nan 3 zè, pral gen deplasman yon ansanm blende sa yo ki soti nan Pon Sonde nan komisarya Pachwal paske te gen anpil SOS ki t ap lanse. Paske anndan lavil ke n ap pale a Blaise Peterson, anpil moun yo kouri kite Gwo Chodyè, kouri kite Segi, kouri kite Palmis e diferan lòt zòn, y al pran refij yo anndan lavil, nan legliz, lakay moun ke yo gen nan espas la. Ebyen malerezman sitiyasyon ta pral ekstrèmeman difisil, moun yo t ap lanse SOS, lapolis te deside al bay yon bourad. On premye blende rive, y ap chankre pou yo epanye de on pyèj ke bandi yo te mete nan espas on pon nan zòn Kafou Tikwi, y al pase nan yon lakou kote ki gen on tèren kote nèg yo konn jwe boul. Men nèg yo rive konprann. Kote yo tann pyèj lan, k ap gen deviyasyon ki fèt tou, yo antann sou gwo tèren sa a, yo tann pyèj tou, yo fouye on ansanm twou, epi yo pase, yo pase bagay anba l, yo mete ti tè sou li, epi blende yo pote boure sou li, yo tonbe nan sitiyasyon difisil ke ou wè a Blaise Peterson. Premye blende a tonbe, dezyèm blende al tante retire l, malerezman, on twazyèm blende vini pou vin fè evakyasyon ansanm polisye e ofisye ki te prezan nan espas la, Blaise Pierson, sa w tande a, lòt blende a rive an pàn tou, mesye yo lanse kòktèl molotòv, ak kòktèl molotòv, yo blende yo kòmanse pran dife, ebyen polisye ki te nan 2 premye blende yo ap chèche dezangaje, la pral gen on premye ofisye kenyan ki soti blese. On dezyèm pral pèdi lavi l, kadav li nan men bandi baz Gran Grif yo e yo deklare se lajan ke yo dwe peye yo pou yo rekipere kadav la. Men enfòmasyon ke nou genyen, mesye ta deja rache. Ou kwè nèg sa yo kwè nan rache moun avèk manchèt nan mitan Kafou Savyen? Yo ta deja rache ofisye kenyan sa a nan mitan Kafou Savyen, jis pou yo moutre leta modèl pwisans yo nan nivo depatman Latibonit. Byen bonè maten ki se 26 mas 2025 lan. Mèkredi sa, mèkredi an. Nèg yo aranje yo, Blaise Peterson, y ap achte gazolin. Se galon gazolin ke yo wè, y ap pase avè, pa gen moun k konnen kisa ki nan plan yo, kisa ki nan objektif yo, kisa yo pral gen pou yo fè. Lapolis konsolide fòs yo nan nivo santrevil Ti Rivyè Latibonit, nan nivo Pon Sonde, ak sila yo ki nan Lyankou ak Vèrèt ki kontinye ap garanti sekirite popilasyon an. Men moun yo trè vilnerab, anpil moun ap kouri kite santrevil Petite Rivière paske yo tonbe nan laperèz total, moun ap kite Pon Sonde paske yo nan perèz total, moun ki nan Jan Deni malgre l gen baz koralisyon an ki gen Ti Mepri nan tèt li, netès pa Ti Mepri avèk ekip li a yè, ou t ap gen bokou plis polisye, bokou plis ofisye kenyan ou t ap tande k mouri nan sa k pase yè Blaise Peterson nan Ti Rivyè Latibonit, sitou nan premye avèk dezyèm seksyon kominal Ti Rivyè. Désir, ou wè m pran tan, m pran san pou m tande w, paske w ap wè m fè intwo a sèt. Men, jan nou di an, e nouvèl la sè ke Désir Venès, sè ke se, bon, jiskaprezan, se m di l konsa, jan ke mwen tande sa w di a Désir, se yon ofisye kenyan ki mouri, ke tout moun wè, yon ofisye kenyan ki mouri, nèg yo fè videyo tout bagay, nèg yo imilye kadav ofisye kenyan sa a. Men pou enfòmasyon, Blaise Peterson, se 2 ofisye kenyan, polisye ki te nan espas lan, ki t ap echanje yo, di yo fè anpil rezistans pou ofisye sa a pa ta ale nan men nèg yo, tankou jan w wè nèg yo ap imilye l lan, malerezman yo pa t ka gentan rekipere toule 2 kò yo. O, alò se 2 ofisye kenyan k mouri, si m konprann byen. Se sa polisye, sous polisyè ke nou genyen, ki te nan espas la, pataje ak nou, Blaise Peterson. Men kounye a kote lòt kadav la? Nèg yo ap chache, bandi yo ap chache l? Bon, kòm te gon elikoptè ki te vini, sandout yo evakye, yo rantre avè l. Paske depi elikoptè an vini, kwè m, se paske gen moun ki blese oubyen gen kadav, yo debake vin chache kadav. Swiv pou wè nan kesyon evakyasyon ki ap fèt e yè, prezans elikoptè devakyasyon te prezan nan nivo depatman Latibonit. Sitou nan komisarya Pon Sonde. Èske nou konnen sa se yon radòt li ye? Eskize m ekspresyon pou zanmi entènot nou yo. Èske nou konnen sa se yon bagay ki klè? E wè jodi an, mwen menm, m ap di bagay la klè. Kèlkeswa polisye, polisye, polisyè nou yo, vayan e vayan polisye nou yo, militè nou yo, e misyon an ki la a, wè mwen menm, m p ap janm ankouraje fòs fè nwa sou limyè, non. Bandi rete bandi, kriminèl rete kriminèl, asasen rete asasen. E Viv Ansanm, se yon gwoup teworis ke yo ye, n ap rele yo teworis. Paske aksyon poze yo, se de aksyon teworis. Kidonk, mwen p ap janm rejwi. Paske mwen gen moun ki rejwi. A, ebyen yo mouri menm, yo te kòmanse mouri. Non. Non. W ap jwenn ni mwen menm, ni Désir, ni Claude Antoine, e tout ekip lan, nou p ap janm rejwi nan lanmò. Kèlkeswa li te yon polisye ayisyen, li te yon militè lame Dayiti, li te yon manm misyon an, nou p ap janm li te yon ayisyen tou, ki pa gen anyen pou wè avèk bandi ame yo, ke bandi yo touye resaman la, nan Dèlma 19, nan Dèlma 30, nou p ap janm rejwi. Ou konprann poukisa? Paske si w rejwi nan lanmò sa yo, swa de polisye, de militè, de manm misyon an, li tipikman moutre ke ou menm, ou pa ta vle sa k gen la rezoud. Konprann byen sa m di an? Mwen ka konprann ke sa k gen la kòm sitiyasyon an, li vrèman, vrèman konplike. E m ap di bagay la klè. Veyikil, kòman, veyikil, e kòman transpò twoup sa yo, fò nou klèman, depi lè y ap vini, anpil moun te di ke yo pa kapab apwopriye avèk sa k gen la kòm reyalite. Li klè sou sa. Paske nèg Savyen yo, yo se pitit zòn nan, yo konn zòn nan byen. Dayè wè Dezi di sa, Nèg yo tann yon pyèj sou yon pon, blende yo, kòman, evite pyèj lan, y al pase sou yon teren paske yo panse a pa gen pyèj sou teren an, alòske nèg yo tann pyèj sou teren an. E ou kapab wè, blende yo tonbe nan yon ansanm de twou, yo pa menm ka leve menm. Kounye a kesyon n ap poze, èske pa t gon, bon, jan Dezi di l la, pa t gon plan doperasyon. Pa t gen okenn plan doperasyon. Sa se youn. E ankò, kèlkeswa l te polisye, kèlkeswa l te ofisye kenyan yo, nèg yo pa ranseye de yon ansanm de espas ke nèg yo tann pyèj ladan yo. E wè sa k gen sa byen an? Aprè lanmò, jiskaprezan, jan Désir di l la, nou konnen jiska ofisyèlman Désir Venès, ofisyèlman, nou konnen bandi baz Gran Grif yo, nèg yo touye 2 ofisye kenyan. Lafwa pase, e sa k mouri yè lan. Kòm lòt lan se yon sous polisyè ki bay de enfòmasyon ke nou kapab fè l kredi, men jiskaprezan, nou ka di ke, selon sous polisyè sa a, gen yon Kenyan ki mouri ke tout moun wè videyo an, e gen yon lòt ki disparèt, paske nou pa gen done de li, nou pa wè l. Ou dakò avè m, Frè m, pale avè m, zanmi m. Pou sètifye, sonje 23 fevriye, lè ofisye kenyan te mouri, misyon miltinasyonal oubyen responsab kominikasyon misyon miltinasyonal la, li t ap kache pawòl la. Egzat, egzat. Ebyen, se te menm sous sa a ki te konfime n Samuel Kitwaye, li te mouri depi Ti Rivyè Latibonit. E n te bay enfòmasyon an, nou te kwè ladan l, e jiskaprezan, se menm sous lan ki konfime n Blaise Peterson, gen 2 ofisye kenyan ki pèdi lavi yo yè nan sa k pase nan Kalavil, nan premye seksyon kominal Ti Rivyè Latibonit. Sa vle di, pa gen deba sou sa non. N ap tann, n ap tann misyon an, o kominikasyon misyon an mete nòt deyò. N ap tann toujou pou nou wè, n ap swiv pou nou wè. Men, n ap di Désir, wè sa ke sa vye an la. E malgre sa tou Blaise, m vle ke moun ki ap gade, k ap tande yo, konprann nòt ke sèvis kominikasyon misyon miltinasyonal la te mete deyò. Li di l gen yon sòlda ki disparèt. E sa te disparèt sa, e sa nòt la te ye. Si pa gen kò a ki te parèt, ou pa t ap janm konn sa. Ki disparèt. Ki kote l disparèt? Se te nan.